Gen mawozo. Depi yo bwè kleren yo sou, fanm fè yo fè kaka. Manman! Ay di, ou pa m pale chet ou menm. Pa di m se Abidjan w ap pale la non. Se Abidji menm m ap pale wi. Kòman sa mesye? Mawozo sa! Gon fanm. Piske manman fanm nan kretyèn, fanm nan di, men mon bon. Radòtè w ye papa, radòtè w ye papa. Kot sa w vin di jounalis la? Yo! Ou bon plimen? Oh, bon, moun nan ki pa pral nan bagay ansanm avèk ou menn. Sa misye ap di la menn? Plimen w di la. Bon, se bagay serye n ap pale la, hein, mesye. Gade. Ah? Wè ou menm? Fanm nan pase nan farin. Ah, poze tande mesye. Nan farin y ap pase misye. Ap pase nan farin. Oh! Di sa avèk ou fanm mesye. Ou te bèl la, li ka pa plimen misye, l ap plimen deyò. Sa te menm. Ey! Fanm sa gon jan l penyen, depi w wè l penyen chou, li gen dènye bagay li lage bò tèt li. E pa ti limena m konn avèk pantalon an, sa k legliz la. Kretyèn li ye. Mesye, m pa menm jan avè nou tande, m kite kat vakabon an, m ap vini mesye. Ah, se poze tande, ah, poze tande papa. Pi gad fanm nan non. Mesye la, ou san toufe. Dèyè sa, menm yon ti bo, bo pa fè l pa bon non. Non. Se misye k ap fè bagay sa non. Mwen menm m p ap fè bagay sa pou m avèk yon fanm pou m gen 2 zanmo kaka. Bon mwen, m sou 2 semèn la, fò m ta gentan gen nenpòt 6 kraze. Kòman? Menm ke m pa nan rèv, mwen pa konsa. M ap rele anmwe! Manman fò n swiv misye. Ale misye kot fanm nan ale. N ap swiv misye. Faïka, jodi a m pa nan TMT ansanm avèk ou. Mwen gen 2 zan nan relasyon ansanm avèk ou, ou pral ban mwen vrè rezon ki fè ou pa janm menm fè yon ti bo, yon ti bo ou pa janm fè pou mwen. Ale vwa, ann ale, ann ale, bon reponn mwen kesyon rapid, ann ale. Ban m di w byen Jean Robert. Nan yon machin gen 4 kawotchou plis yon derechanj. Toutotan 4 kawotchou sa youn pa anpann ladan l, yo pa gen dwa pran derechanj lan met ladan l. Alò, si w vle konprann sa m di w lan, w a konprann.